Pafwa nan lavi, yon senp foli ka fè yon moun devni kenpòt bagay nan sosyete a. De jenn gason sa yo n ap gade la, yo leve nan menm katye. Tout rèv nèg sa yo se pou yo gen lajan, pa nenpòt mwayen. Pandan yo pa gen okenn pwofesyon, yo p ap leve ni lou, ni lejè. An nou swiv ki mwayen nèg sa yo pral itilize pou yo ka fè lajan. Shit. Monchè frè m, vi sa fòkè vre wi man. Mande si l fòkè wi. Chè, yo, sa w konnen pi tiye m nan frè m. E avan yè baz, lè nou t ap veye manje a kay vwazin nan menm. M rive yon lè menm, santi m nwi a ti pitit lan wi menm. Gon lè ti pitit lan rive, tande m, ti pitit lan rive li fon, li frape men nan figi m menm. Bagay isi e lakay mwen menm. Fè gwo zen wi menm, ou konnen e kay moun ou ye bagay sa yo menm w ap veye manje a. Menm ke timoun nan fè w fache, ou pa montre sa menm. Ou gon jan w pale ou menm. Piga, piga, piga w ap pale bagay sa devan moun papa pou fè moun, pou fè nou pa ka mache nan kanton an non frè m. Non monchè men bagay sa, sa e bagay pèsonèl pa nou menm. Pèsonèl men kòm, kòm m te gentan konn bagay la ou tounen ap vin di sa la ankò. Paske monchè, vi sa e konsa l ye, ou gentan konn se Ayiti w ye. Ayiti a e konsa wi frè m. Met grenn nan mouda w, si w pa mache veye manje kay moun baz, ou p ap mouri grangou. Monchè, sa w di an se yon bèl bagay vre menn. Men mache veye manje kay moun nan, yo, ou konnen nou p ap fè anyen, nou p ap fè anyen. E sèl sa n ka fè, bay moun ti sèvis pafwa pou yo jere nou menn. Èske, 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 èske n ka rete kòmsi, si e konsa n viv menn? Sa w konnen? Madanm, madanm anba. Wè, bagay la manke, wè, manke blese. Sa w konnen madanm nan? Avan, avan yè baz, madanm nan ale rele m, kisa w konnen l di m? Sa l di w menm? O pou m al ranmase kaka chen pou li. M di o, m di, kounye a m di konsa. Ou pa manke pa frekan madanm. Ou wè m sanble a moun k ap ranmase kaka chen, li di o bon nou p ap regle anyen nan lari a ou jwenn yon moun ap ranmase. Sa vle di depi w nan benyen chen, yo tou ba w ranmase kaka chen. Wi, sa ou nan chen nèt. Pou m al ranmase kaka chen pou li baz. M santi m wont wi papa. Sa fòkè vre frè m. Sa yo pa pran moun pou anyen depi w p ap travay. Fò n chache yon bagay nou fè menn. Nou pa ka kòmsi chita tout jounen ap mache devan pòt moun. Si n pa t konn ap mache pran mennen devan pòt moun ap rann moun sèvis menn. Bagay menn. Moun nan pa te ka blaze nou konsa menn. Kote l t ap wè nou? Shit man. Fò n chache yon bagay nou fè. Enben kisa n ap fè? N ap kreye yon bagay, yon biznis pou n bay menn. Hein? Enben, ban m di w. M ap ba w yon ide. Enben ban mwen non. Sa ka bon, mwen gen anpil moun ki fè l wi. Mwen poko di m ou di m anpil moun ki fè l. Non, gen anpil moun ki fè l. An nou fè yon legliz. Fè legliz? Lè w fin fè legliz baz, pou w bati legliz, pou w met chèz anndan l, oubyen kèlkonk sa w ap mete a si se ban. Epi bann preparasyon pou fè chè, pou fè isi, fè la, nou gen kòb pou n fè bagay sa yo? Sa se yon lòt pwoblèm. Yo, pito w te di nou t ap antre, pran pòz nou bòkò menm. Oh! Sa, n pa gen anpil depans monchè, nou nèk ret nan yon ti bout chanm kay la, e gwo mouchwa wouj nou, gwo, oh! Epi nou bay menm. Sa w di a bon wi. Sa w di a bon, men gen yon bagay. Menm bòkò a tou, li mwens. Mwens depans. Men n ap toujou depanse, fò nou achte, fò nou achte klòch. Fò nou achte klòch tchatcha. Tchatcha. Epi lè fini mouchwa wouj, mouchwa wouj la n ap chache yon mouchwa wouj prete. Non, n ap degaje nou. Yo, plan n pral anplwaye a la frè m. Fò n achte bagay nou nòmal, lè yon moun rive lakay nou pou n wè se yon bòkò. Ann tou lage n pran lari a la, tout bagay ap pase klin. Ou mèt cool wi. Oh, peyi pa bon, m wè w parèt bò kote m konsa, sa w bezwen? Mwen menm, ou wè jan w wè m nan la baz. Tankou la, se kòmsi ou te nan yon pwoblèm mwen m vin delivre w. Ou wè misye w wè k kanpe la? Patnè sa w wè la, misye se yon gwo ougan l ye. Gwo ougan, ou konn tande ougan? Kote sa konsène mèt? Ah monchè menn, ou pa bezwen lajan? Bezwen lajan, m ap travay pou m fè lajan menn. Enben ban m di w yon bagay, se toujou menm travay la paske si w pa travay ou p ap gen kòb nan men w. Men sa, ou wè misye, misye gen yon boul li sot rale la ba yon dyaspora menn. A vle di mwen menm sa kwè w konnen ou wè m vin di w sa la. Gen de bagay ou genyen baz, ou pa, tankou yo konn di konsa, ou pa ka, sourit la pa ka manje farin nan, li kaka ladan l. M pa gen kòb pou m jwe boul la. Kounye a men mwen ou konnen mwen m toujou a misye. Misye sot rale boul la, rale bay, anlè, etwal li sot rale la wi baz. Pou l bay yon dyaspora boul la. Mwen menm ki konn sa. M wè w kanpe la epi kounye a la mwen m ta fè tout a misye epi mwen m tou vin kote w. On fason pou m ka fè w jwe boul la, si w genyen wa jere m monchè. Ale di w konn on boul ap sòti e mwen w vin bay li w pa al degaje w pou w jwe l mande prete menm. E kòb nou bezwen fè sou moun? E pa kòb m bezwen nan men w non menn. E kisa w bezwen? Ou wè, ou mèt annik jwe boul la, m ap annik ba w boul la ou mèt jwe l, epi depi boul la sòti baz epi wa jere m. Ok. Ou konnen lajan fèt nan di, pa vre? Ah monchè, bon, ok. Èske m ka annik vini pou m jwenn ou kanpe la pou m ta vin ba w yon manti? Pandansetan, sa t ap itil mwen. Se pa yon kòb ou pral ban mwen pou m met nan pòch mwen, m annik di w sa. Sa pa t ap itil mwen anyen. A vle di, wè, se yon bagay, mwen m pa gen kòb pou m jwe l, m pa ka kite boul la gaspiye, m di w sa. Kòmsi ou ka jwe l, ou ka jwe l pou nenpòt kòb ou vle a baz. W ap tou leve atè a, epi mwen menm tou w ap ase pran m. M santi w pale anpil, ou pa ban m chans pou m pale. On boul k ap leve m atè a epi pou atè a toujou. E kòb m pa genyen menn, m pa gen kòb. Byen. Fò gen kòb pou jwe bòlèt la menn. Ebyen, kot boul la? Bon, ou wè, ou wè. Kot boul la, mon ami? Talè, m pral ba w garanti, plis garanti toujou. Si w panse manti m ap fè, m ap rele misye. E misye sa l ye? Bòs la ou mèt vini, vin ba lo bòs la. Vini. E misye ki sot fè boul la monchè. Bon an m di w. E misye kou. Sa va gason m? Anfòm frè m. E misye ki sot fè boul la wi. Men, sa w konnen? Kounye a la ou konnen boul la w sot fè a. On fason mwen pou m te, m di misye sa. Ou konnen m pa gen kòb bay. Ou konnen m toujou mache avè w, ou konn bay yo pa yes nan men m. Kounye a. Ou konn boul sa, e pa yon boul m te vle bay konsa. M pa t vle kòmsi ap mache bay moun, bay moun boul paske ou konnen Lè, jan de bagay sa yo, lè, mesye, si n gon bagay n ap di m ke nou di m nou deplase. Sa va, sa va. Èske ou pa sot rale boul la vre? Si w panse manti m ap fè misye ba w boul la. Ou mèt bay misye boul la menm. Bay misye. Ou mèt ba li l monchè, ou pa bezwen di anyen, ou mèt ba li l. Misye se a Jenny kòm li ye, misye toujou renmen pataje ak moun. Kòm misye di m ba w boul la, m ap ba w boul la. Boul sa pa yon boul ki site nan bouch. Ou pa gen yon bagay lè w ban m make l pou mwen? M panse si n gen yon boul n ap ba yon moun, n ap mete l nan yon papye, kounye a ban nou telefòn mwen an pou n sove avè l. E sa n bezwen. Monchè, monchè, men nou pa sove a telefòn ou monchè. Nou pa nan tout lojik sa. Enben ok, men sa m ap fè. Èske kote ou bay? Mete l sou telefòn youn nan nou epi. Talè. Kèt. Ou gen telefòn, ou gen telefòn nan men? Ok, zantray. Mwen gen telefòn monchè w ap fè tout bagay sa. Make l epi misye ap annik wè l. Mwen tou pou m mete l sou telefòn ou. Boul la. Wè l? Aprè tiraj gason m, n ap wè pou ban m sa w ap ban m nan. E kounye a si m pèdi lajan m nan, sa k ap pase? Ou p ap pèdi. Ou pa ka pèdi. Ou mèt kwè nan mwen baz. Ou pa ka pèdi. Boul si, si ou konnen. Mwen menm, ou pa ka pèdi kòb ou. Anperè Master Joe, m se sèl nèg ki pa janm fè kou rate. Ou ka tande pale de mwen tou. E wè, nan kanton sa la, depi w vin la ou annik site non, depi w di mon pwen Master Joe, epi ou pa ka pa jwenn nou. Ou pa ka pèdi kòb ou a. Kòb sa p ap pèdi paske mwen menm m pa nèg ki konn fè kou rate. Mon pwen, nou pale twòp. Paske sa k bon pa dire. Nou fin bay nèg lan boul la, si l vle vin peye, lè l gen l a vin peye. Epi, ou wè, ou konnen sa e gwo sakrifis li sot fè la. Ou wè jan m ba w boul la? Mon pwen. Ale di si w konnen w ap jwe l ou p ap jere m ou pa bezwen jwe l. Se yon bagay ki bon n ap bay nèg la, pa gen twòp sipliye. Frè m, m ba w boul la deja. Frè m, m ba w boul la deja. Lè m gen, lè w fin gen, w a ban m sa w ap ban m nan. Si w pa ban mwen tou, afè pa w. Paske mwen menm, dyab kriminèl pa m nan pa jwe. N ap tann la, ou mèt vin jwenn nou la. Kote w kanpe a la n ap tann. Ok frè m, ok. Pa gen pwoblèm, demen. Kyèt. Èske e jou pa m nan li ye la? Avanse n pale, bagay sa yo pa bagay ki pale fò menm. Yo, e akoz vil lan pa bon menm, ki fè w wè kòmsi yo ap rele moun yo pou, monchè, e vil la pa bon, fè moun yo ti jan pè menm. Monchè, an nou kite sa la. Ou wè rele nou rele w la la, baz. Ou pral pale politik avè m? Ah bon. Politik, ou wè nou sanble a nèg ki. Mèt di m sa n ap di m nan. Bay nèg ki fè politik, se nèg gwo zòrèy men longè wi. Nou menm nou pa fè politik, men sa nou fè. Ou wè misye ou wè la w ap gade la? M wè misye wi. Gwo bout ougan. Jan w wè l la la baz. Non pa m se. Monchè, se yon kado n ap ba w la menn. Non pa m se Anperè Master Joe. Anperè Master Joe. Ou mèt rele m a Jenny kon mon frè. Konnya mete m kanpe la m fè konesans avè l. Non m se yon fanm. Monchè, men sa nou, ou wè nou sanble a nèg k ap koze a fanm tou. Mon frè, silans. Sa n ap di m nan m prese, m al nan wout men m prese menn. Monchè, zantray. Sa k fè nou ap pase la nou rele w paske m wè w gen resanblans yon frè m. Paske mwen menm depi m jwenn yon moun kòmsi ki resanble, ki sanble ak yon fanmi m, m toujou vle kòmsi delivre l yon sans. Monchè mwen menm, s on boul m fè pou yon dyaspora. Ki boul? Boul baskèt oubyen foutbòl? Tande m. Bon, mwen nou pa bay misye rit nan kò men paske m pa renmen nèg ap betize a kapasite m. Men pale avè m mesye, pale avè m. Nou fè boul la pou dyaspora. Misye fin jwe boul la, yo konnen nan zòn nan gen anpil ti jèn akoz de sitiyasyon peyi, pa gen travay. M deside pataje boul la ak kèlke moun. Men se pa kòb mwen pral pran nan men w. Se lè w fin gen, kounya w ap chwazi fè yon zèv ak moun ki te ba w l lan. Paske w konnen jan de sakrifis sa yo, fòk ou peye aprè. Men m konnen depi se sakrifis, gen laj ki soti. Nòmalman, m gentan pèdi 5 an sou laj mwen. Men pou sa e mwen nou chwazi bay moun la. Non, se pa ou k ap mouri, se moun ki fè sakrifis la. Poukisa nou pa al jwe l nou menm? Mwen pa gen kòb monchè. Ou pa gen kòb, men yon anperè tankou m pa ka pa gen kòb. M jwe l deja. Mwen m pa gen kòb. M jwe l deja. Men mwen menm, mwen vle fè zèv avèk yon moun ki nan bezwen. Paske m konn kijan peyi a ye deja, pa gen travay, sèl sa n ka fè pou n fè kòb ki pi fasil, m chwazi pataje boul la avèk ou. Èske w sou sa, èske m mèt ba w boul la? Aprè wa tchire m. Men ban m boul la, mwen se fè sa avè l. Boul sa ou pa boul ki site nan bouch ou. Pa gen plim ak kaye sou w la? Non, m pa rache la. Non, m gon plim. W ap make l la menm? M ap make l la wi. Mesye, si n fè m, si n fè m gaspiye kòb mwen, mesye. Nenpòt kote m jwenn nou, nou cho avè m wi. Gaspiye? M ap fè nou, Tande nou, gason. M ap fè tout aksyon sou nou. Lè w ap remake, gad vizaj mwen, èske w wè m sanble ak yon blofè? Ekri l, ekri l, patizan. E lajan w pral fè la wi, frè. Pa degaje w la, baz. Al, al gade, men ni. Men ni. Men mago a. 4 chif. Konsa pou m peye l san revè? Men mago lajan. Nòmalman. Aprè, si w genyen, si w vle peye nou, a peye nou. Men kote m ap jwenn nou? Paske w konn bagay sosyal, se sakrifis. Pa bezwen pè, wè kote nou kanpe la. Wè mwen menm? Demen bèl bonè, ou mèt vin la w ap wè m ateri sou ou. Oubyen tou m ap lokalize w nan ide w pou w rive sou mwen. Ebyen mesye pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Degaje w. Se pa pou tonbe se l fè m depanse kòb mwen pou remèsye se m ap tèlman bat Evite met bagay pozitif nan tèt ou. Negatif. Se yon boul ki sòti deja. Lajan w fèt. Wè lajan w fèt epi n ap tann lajan pa nou. Ou mèt rele tèt ou fiti milyonè. Wi lajan fèt epi n ap tann lajan pa nou. Wè jan m mete m serye lè m ap bay manti sa yo. Men ou menm ou gon ou manke konvenkan. Ou pa ka rele yon nèg w ap radote tout radote sa yo deja. Se bay nèg la lamen. Kòman w ye pitit gason m? Mwen se entèl entèl. Oh misye se Master Joe. Tout bagay epi fini menm. Yo fò n degaje nou nou lage pye nou menm paske m panse n fin bay boul yo menm. Sa wè nèg sa yo ta fè m pèdi kòb mwen an mesye humm lè a gentan rive la m tou gad sak sòti. Èske nèg yo genlè serye? E pa 13 mwen k premye la la manti. Sa! Ap sispann. Kaka! E pa 01 51 mwen la? Nèg yo ka bay bon boul wi. Bon bay kanpe nan bò lari sa fini la. M te wè patnè Janjan gon machin anba l t ap vann. Monchè wè kanpe bò lari sa l te bon mwen men kanpe bò lari an tou fini la. Wè m pral touche la. M al jere tout bagay. Bagay m chanje m la bagay. Sa! Èske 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 mwen k fè kòb sa vre? M poko kwè. Eeyy mezanmi! Se ou. Nan ki ane m a remèt kòb sa mesye? Pa menm gen kòb prete m al prete kòb. Men ou fè m pèdi nan yon vye tenten boul. Oh boul ap soti boul ap di se anperè sesi anperè sela. Nou fòm chache yo nèg sa yo papa. Fò nèg yo remèt nou kòb mwen. Non monchè, fòm jwenn nèg yo pou nèg yo remèt mwen lajan mwen. Nèg boulem fòm jwenn nèg sa yo jodi a. Nan koridò sa yo dim fòm map jwenn nèg yo kanmenm la. Fò nèg yo fèm banm tout lajanm nan jodi a la baz. Monchè mon pwen. Sa k pase? M santi m gen de van k ap soufle m la. Ki jan de van an? On van mawon, on van gen lajan. Ah, ann ale monchè. Monchè Djo, sa son nèg, se youn nan nèg yo wi, sa nou te bay boul la wi. Men m wè misye ap mache byen rapid ap Jan misye genlè misye pèdi. Misye genlè pèdi wi. Non, pafwa konn lè ayisyen konn fè lajan tou konn chanje karaktè men. Yo, nou pap nou pap tounen pou nèg nou. Nap pase trè dwat, trè bay. Epi nèg la ap rive sou nou. Nou nan sektè nou men oh nèg la ka fè nou mal nou te kenbel nou pran kòb nan men. Mesye, apa banm yon Langyèt. Gade yon grenn fanm. Sa fè la bon matyè wi.